Zanmi Pwo Jèn Mag yo, nou rantre lakay ou, sa se emisyon paw la Pwo Jèn Mag Show, nap jwenn emisyon sa chak semèn, nou pase avèw. Pa bliye chak semèn pran chèz baw, ou menm ak tout fanmiw, branche chanèl paw la ki se Pwo Jèn Mag, epi sou Pwo Jèn Mag wap jwenn show sa ki se Pwo Jèn Mag Show. Nou salye chak grenn moun kap gade nou, nou salye la fami Octenia, nou salye la fami Valmera Enos, nou salye la fami Franchet, nou salye frè Jude, nou salye frè Exantus, anfen nou salye tout zanmi nou yo. Nou gon zanmi ki bò kote nou la, nap salyel epi lap di non nou, epi lap salye chak grenn moun ki fè pati oubyen kap gade emisyon sa. Nou salyew zanmi. Konsa nou salye tou nou ma fille, nou santi nou kontan pou nou la. Salye a tous les téléspectateurs et téléspectatrices de Projeune Mag. Alò, non nou se Mesye Cadet Zaché. Nou santi nou fyè pou nou bel e byen prezan nan emisyon sa a. E pandan se tan n ap voye yon kout chapo trè espesyal, an patikilye pou ma famille. Kòmanse sou Madam Cadet Zaché, rive egzakteman sur ma petite fille, Nathanaël Cadet. Bonsoir à vous guys. Ok Zaché, n ap fè yon kout poz, n ap retounen touswit pou nou kapab rantre nan pwogram nou. Rete branche. Nou tounen ankò pou yon lòt show. Zaché gen pou l pran vè sa a. Nou wè nou gon po dlo epi nou gon vè ki vid. Zaché gen pou l ouvri po sa a epi pou li te pou l mete dlo a nan nivo sa a. Ou wè kote gen mak la guys? Zaché gen pou l pran l pou l mete l nan nivo sa a. Men se pa grenn je l kale konsa non. Pral mare zye Zaché epi pandan zye l bande, l ap debouche sa a, l ap vide l nan vè a men l sipoze rive la. Si l rive bò bouch li oubyen pi ba ke li Zaché pèdi. Ok Zaché? Dakò Zaché. Zaché, n ap mare zye Zaché. Zaché pa nan koken paske Zaché te moute pyebwa pou l ka wè Jezi. Zaché ou wè? No. Ou sur? Oh, kounya m wè. Oh, Zaché sispèk! E, Dakò Zaché. De la polis deyò. W ap manyen po a, ou ka jwenn vè a, bat pou l tonbe, pou w mete l nan mak la, ok Zaché? Èske nou gen ajan de sekirite deyò? Degaje w Zaché. Paske mouvman mare je sa yo bay ti pwoblèm. Degaje w. Pa manyen bouch vè a. Kòm etan done ke se nan yon cho m ye. E vè a kote l ye Jezi? Se byen sa? M ap wè si Zaché te konn manje manje granmoun nan fènwa. Non oh! M ap wè si w te konn al nan manje granmoun nan fènwa. Byen antandi si m fè l, se ke m konn manje nan fènwa? Ou pa janm konnen. M ap wè si kòmsi w konn kote plas tab la ye Zaché, ou konn al nan manje granmoun. Ale. Sèl sa m konnen, sèl sa k fasil nan dosye sa misye di yo mare sèl w ap manje a, sa w konn kot bouch ou ye byen. Kiyè pa janm pèdi chemen bouch. Ale non Zaché. Gade cho sa Jezi. Ale. M poko ka ale men se ou pa ka ou pa ka se mwen k ap travay. Fòk mwen use donk may mwen. Ale. Fè kote w ye ou la? Ale. M bon kanmenm? M pa konnen Zaché. Si m ap jete l tou se pou di mwen pase. Degaje w. Ale rapid. Zaché pa di m ou wè non. Non, m pa wè. M pa konprann ou ditou Zaché. M pa konprann ou. Bat pou mete l egzakteman nan mak la. M kwè m. M pa konnen Zaché. A daprè mwen m ta sipoze bon mwen. Men m ap filtre lontan la. Ou fini? Ou si w fini Zaché? M kwè sa mwen. M pa pral vle tout pou moun di se wè m wè non mwen nan. Gen m gen. Ah, guys, Zaché sanble wè. No, m pa wè. Zaché! Non, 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 non. Zaché sanble wè. Les enfants, les enfants, les enfants. E ami pwojè mag yo, konbyen m merite? Oh non, w fè pwen. M felisite w. Mwen sa fè 2 m fè. Yeah, pou mwen fè 2 bèl pwen. Oh, Zaché, good, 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 good. Antouka, m. Nou felisite w e n ap bat yon bravo pou Zaché anba videyo a. Pa bliye, nou sipoze like, nou sipoze pataje, nou sipoze abòne e ankouraje zanmi w yo abòne avèk show sa w ap jwenn li chak semèn. N ap pran yon dènye poz pou nou kapab rantre lan ribrik sante nou pou jodi a. Ann pran yon poz, n ap tounen. Ok, kòm n ap gade, Zache gen pou l ouvri chan sa. Sa se yon chan desperans, ok. M pa konnen si Zache konn chante. Li pa mache nan menm asanble avè m, men s on frè legliz, right? Zache pral ouvri chan sa a, epi kote l ouvri l la, li sipoze jwenn yon chan ke li konnen ladan l. E l ap chante l pou nou, nou pral gade si Zache gen bèl vwa, e konsa si nou gon pwogram, on ne sait jamais, n a envite Zache vin chante nan konsè oubyen nan pwogram swa lakay nou oubyen nan legliz nou. Zache, jwèt pou ou. Ouvri chan an epi bat pou l tonbe nan yon pati ke ou konnen. Ok? Thank you. Ay, ay, ay. Èske mwen dwe ouvri l yon sèl fwa oubyen chèche, chèche? Yon sèl fwa. W ap jis ouvri l, floup ouvri l epi bat pou jwenn yon chan ke ou konnen epi chante l pou zanmi Pwojèn Mag yo. Mwen pa genyen yon bèl vokal non la, men m panse kanmenm e m ap avanse. Donk ki diferan jan ke m ap pale a, e m pa chante konsa. Si m te chante konsa, m t ap santi m twò bon. Oh my goodness! Ok, ann pati. N a prale e li sa se ok nevyèm pati an pa vre? Ya, chan sa li gen 9 pati. Nou wè li gen 9 pati, m pa konnen si nan senkyèm, si nan katriyèm, si nan premye pati a l pral tonbe. Guys, li pral ouvri l, men lesansyèl li pral bat pou li jwenn yon chan ke li konnen. Zache, jwèt pou ou. Apôtre Paul di, li menm li se esklav pou Bondye. Ann ale. Mwen tou chache yon pati, ou tou jwenn, ou tou lage l ladan l. Ou jwenn yon bagay? Pa kòm ap bon non, Senyè. Degaje w, bat pou w jwenn youn ke ou konnen. Mwen wè li tonbe lan Chant d'espérance an kreyòl. Ale Zache. Zache pa jwenn yon chan l konnen? Men men byen, m ap oblije gade, m gen anviwon 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Non, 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 non. Zache. Men, se nan menm espas la m toujou ye. Ah, men si mwen Zache chita nan. Ekoute, koute, koute. Chante ti kè. Non, men m gen 127 franse, kreyòl, chant d'espérance, 128, 129, 130, 139, 140. Ok. Bon, 100, 100, bon, la. Bagay la melanje nan men w. Lesansyèl Zache chwazi youn. Kote m ouvri l, that's it. Ok. Ok. Chante l byen wi, paske ou konnen, ou pa janm konnen. Fò m chante tout nèt? Non, w ap chante yon pati ladan. W ap chante si l gen refren, w ap chante premye epi refren an. Oh mon Dieu, m pa two konn chante non, m oblije ale konsa. Ale. Jezi, se nan prezans ou Ban m ba w mikwo. Ou konsole m nan gran tristès. Ou se jwa m lajounen e chan mwen lanwit. Ou ban m espwa, sali, richès. Ok, thank you. Konbyen pwen m fè la? Ou fè yon bèl 5. Bravo, Zache fè yon bèl 5. Nou felisite Zache. Ou pa onèt ditou non. Non, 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 non. Sèlman 5 m fè. Ou fè yon bèl 5. Men m pa atis. Si e sa pa si m ale konsa m pa atis. Ou fè 5. Ou wè si m ba w 5, ou fè 5. Ou travay pou 5. Anyway, se ou k ap ban mwen, m aksepte. Ok, Zache fè 5 guys. E nou menm nou ka di m konbyen Zache fè. Si n ap bay Zache 5, si n ap ba l 10, si n ap ba l 15, paske se pou mwen menm Zache fè 5 sur 10. Ok? Mèsi, mèsi bokou. Zache, èske w prè? Tout à fait, pa janm pa prè non. On dirait ke w ap sote, m wè w ap swe. Non, m pa gen abitid sa ditou. Ou si w relax? Oh oh! Pa gen pase. Ebyen dakò. Zache, pandan ke chak grenn moun k ap gade show sa, m vle ou bay zanmi Pwojèn Mag yo 4 verite sou ou, yo menm yo ka wè avèk zye yo. Sa vle di ou pa pral di yo yon bagay ke yo pral devine, men depi yo gade show a, pa egzanp, ou bay 4 verite sou, depi yo gade w pou yo di, o wi, ou bay verite. M pa di w mansonj, mwen di w verite. Bay 4 verite sou, ke yo menm, pandan y ap gade show a, yo ka wè l. Alò, byen antandi, kòm etan done ke se ou menm ki genyen kontwòl, donk, oubyen liy a swiv emisyon an, se ou k ap mennen, m pa gen pwoblèm. Tout sa ke ou di m fè, m ap fè l. E, men m konnen tou, li ka parèt un peu difisil. Bon, sa m ta di? Premye bagay ke m ap di de mwen, ki se yon verite, telespektatè, donk, pwochènman ke nou ka remake m se yon moun ki ka pale byen mal nan bouch mwen, m pa konnen pou sa. Kòman w di l la? Kòman w di l la? Kòman w lage l? Lage l byen pou m tande. M byen di l, kòmkwa, donk, yo ka remake m se yon moun ki pa gen dlo nan bouch mwen. Sa vle di, donk, m ka di sa m ap di an byen. Èske m manti? Si m manti, m panse ke nan kòmantè yo n ap di sa. Sa se youn. Ou pa dakò avè m? Bon, ou konnen, m pa vle gen pwoblèm aprè emisyon an. Chak grenn moun k ap gade show a, yo ap ekri si sa l di a se verite. Ba yo dezyèm verite pou w menm, verite m di w pa bay manti. M pa di w kontrè a, verite. Jamè, m pa gen enterè pou m bay manti. E dezyèm verite pou m bay de mwen menm, yo ka remake bwa nen m byen fèt, byen pwenti. A vrè di, m se fanmi Jezikri. Ok. Men kiyès ki ba w manti sa a? Kòman? Kiyès ki di w nou byen fèt? Ah, wè, jan m gen timoun, m gen lespri, m travèse lari pou kò m, m gen miwa devan m chak jou. Bon, ok. Ke moun yo jije m p ap di anyen, m pa vle gen pwoblèm pou yo pa di m m gen pwoblèm avè w. Ban nou twazyèm verite. Twazyèm verite. M pa yon bo tip. Li resi bay yon verite daprè mwen. Ah, lòt. Men ou pale de verite. M resi jwenn yon Ayisyen ki bay verite de tèt yo. Ah bon, petèt ke ou pa t kwè si te gen yon Ayisyen konsekan konsa. Men mwen menm. Ebyen, sa fè twazyèm verite, ba nou dènye verite a. Katriyèm verite a ki se dènye verite a, nou ka remake dan m blan anpil. Ou pa m ri, m souri. Ah, mezanmi, pa di sa. Ou pa dakò avèk sa? Blan, bon blan, blan kòm le lait. Ayisyen toujou ap bay pwoblèm. Mwen di w, bay 4 verite, si w bay yon sèl verite, sèlman w di w pa yon bo tip, sèlman sa w pa di. M pa yon bo tip, se yon verite. Ok, sa, sèlman sa m dakò. 2, nen m pwenti. Manti! Li pa mal men jan w di l la ou lage l la monchè pa fè sa. Gade paw la pam nan pou wè. Pam nan 10, pam nan 10, paw la 5. Pa fè sa, pam nan ti jan pi dwat ke paw la. Paw la 10. Pam nan ti jan pi dwat, paw la ti jan pa fin konprann. Menm si show a se show paw ke li ye, Non, non, li pa show pam li, li se show Pwojèn Mag, ok. Tout à fait, men ou se prezantatris lan donk. Alò, m panse kanmenm. E genyen kanmenm pou yo di verite a. Ay nen m pwentu, m kwè nan sa, pase paw la. Ebyen ok guys, mwen vle ke nou ka obsève byen, li bay 4 verite, nou pral jije si sal di yo eske se vre oubyen mansonj. Dabitid ayisyen lè w di yo reponn yon kesyon, yo renmen bay kontrè, men pou mwen menm son sèl verite li di li pa bo tip, M ka konprann sa, mwen felisite l dèske li sensè. On lòt travay nou pral rantre la. Nou kapab mete fen nan emisyon paw la ki se Pwojèn Mag Show. Men jis avan nou tèmine n ap toujou pote yon ti konsèy sante pou ou ke nou twouve ki bon. Dayè si w pa gen sante, si w pa santi w byen li ka difisil pou pran du tan pou gade show a. Se sak fè chak lè nap fè show sa, nap prezante w show sa, nap toujou vin a de ti konsèy ki kapab ede w avèk sante w. Jodi a, nou pwal wè 7 konsèy nou pote pou ou pou kapab an bòn sante. Voici les 7 conseils pour être en bonne santé. Zache, w ap li premye a pou nou, kisa yon moun kapab fè pou l kapab rete an bòn sante? Parmi les 7 conseils pour être en bonne santé, en tout premier lieu, donc c'est bien manger équilibré et sainement. C'est le premier conseil que l'on peut vous donner. Ok guys, pa bliye nou sipoze manje byen, manje yo sipoze ekilibre e sènman pou kapab rete an bòn sante. Ba nou dezyèm nan. Dezyèm nan, se pratiquer une activité physique régulièrement. Ok, pratike yon aktivite fizik, fè spò, nou konnen, fè mouvman avèk kò nou, l ede nou nan sante nou. Twazyèm bagay. Twazyèmman, buvez beaucoup d'eau. Ok, sitou li fè cho, m gen enpresyon tout kote mezanmi, li fè cho, malgre w anba air, Chalè a toujou ap bay pwoblèm. Lan moman sa a, pa menm sèlman moman sa a, bwè anpil dlo, bwè dlo, bwè dlo, bwè dlo, li trè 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 bon pou kò a. Ban nou katriyèm nan. Katriyèm konsèy, dormez suffisamment. Ok, bat pou nou byen dòmi guys. Bat pou nou dòmi a lè, pou nou leve a lè. M pa di nou fè tout nwit la ap dòmi, fè le dòmi a 6 zè pou nou leve a 10 zè, 11 zè, se pa sa m di. Men bat pou nou dòmi, pou nou kapab dòmi, pou nou leve a lè nou dwe leve, li trè bon pou tout kò nou kapab ekilibre. Ba nou katriyèm nan. Bien sûr, senkyèm. Senkyèm, eskize mwa. Voilà, senkyèm nan se éviter de fumer, éviter de fumer et de boire trop d'alcool. Ok guys, evite fime. Fime a bay pwoblèm, li pa bon pou sante w, li pa bon pou poumon w, li pa bon pou kè w, li pa bon pou dan w, li pa bon pou ou ditou, evite fime epi alkòl la tou, si w pran l, si tout fwa ou vle pran l, pa pran l anpil, pran l tou piti. Ok guys, ba nou avan dènye. Voilà, avan dènye a, c'est bien, détendez-vous bien. Ok, détendez-vous guys. Kòmsi chache ti pwogram ki ka ede w, ka rann ou souri, ka kòmsi rilaks ou, paske sa li fè pati de sante w, li fè pati lavi w. Lè ke diran jounen w strese, lè ke diran jounen w ap panse a de bagay ki p ap itil ou anyen, li ka fè tèt ou fè w mal, li ka nwi sante w, ou ka gen tansyon, ou ka fè sik, tout bagay, detann ou otan ke ou kapab. Ba nou dènye a. Dènye konsèy la, c'est bien, prenez du temps pour vous et faites ce que vous aimez. Vwala. Setyèm e dènye konsèy, pran tan pou fè sa ou renmen, sa ou vle, men tout sa yo fè yo, pa fè yo odela de la Bib, fè ke bagay Bondye ka pran plezi a tout sa w ap fè. Ok? Setyèm nan, se fè sa ou vle, sa vle di pran ti tan rilaks ou, pran tan avèk zanmi w, ri, bay blag. Epi sa yo, yo ap ede w pou kò a, yo ap ede w pou sante w, yo ap ede w pou antouraj ou. Epi se tou. Si w gen yon bagay w ap di, yon dènye bagay, kisa l ap ye Zache? En guise de conclusion, sa ke n ka di, nou remèsye w dabò, donk, paske ou fè yon trè bèl travay. Malerezman, cho an la, li te vrèman cho vre, paske M santi l te cho pou ou. Ya, li te cho, men se yon reyalite, donk, paske ou di sa, il va falloir ke nou di tout verite ke nou menm nou wè. E se nan optik sa a, nou oblije di sa, donk nou remèsye tout moun ki te pran du tan pou te kapab chita e gade donk pati sa a, show sa a. M espere kanmenm nou ap gen yon lòt show, men petèt se kapab yon dènyè fwa ke nou, paske m pa vle cho ankò mwen menm. Non, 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 w ap toujou ka la Zache, nou p ap mete w twò cho ankò, w ap, Oh, next time. Kòm ou gentan konprann cho a, w p ap twò cho. Oh, n ap W ap a demi cho. Ok, tout à fait. Ebyen, ok, guys, alò, se t on plezi nou te avèk ou nan lè sa a. W ap jwenn yon show konsa lòt semèn. Rete branche, pa bliye abòne avèk chanèl la, envite zanmi w abòne, like paj la epi kòmante. Kòmantè w yo enpòtan pou nou, di sa w te renmen, di sa w pa renmen, epi chak semèn w ap jwenn yon nouvo show. Nou renmen w, rete avèk Bondye, je vous aime tous. Mwah!